Brezilyèn yo toujou sou fè sèks. Yo toujou prè pou yo ba mari yo plezi. Bonjour, bonsoir mes amours, encore une fois bienvenue sur channel Raïnia Vanou. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou. Avan mwen kòmanse ak videyo a, m ap pwofite remèsye ou menm ki deja abòne avèk channel la. E si ou poko fè sa, pa bliye lè w fini aktive klòch notifikasyon an. E a chak fwa w fin gade youn nan videyo m yo, kite yon kòmantè, like, pataje, ou pap regrèt. A non, ou pap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a se diferans ant fanm brezilyèn e fanm ayisyèn. Ret branche pou enjoy videyo a ansanm avèk mwen. Ok mes amours, kòm mwen te deja di sa, videyo mwen pote pou nou jodi a se diferans ant brezilyèn avèk ayisyèn. Kòm nou deja konnen chak peyi gen koutim pa yo, ebyen jodi a Raïnia Vanou pote yon diferans pou nou. Mwen kapab di diferans ki genyen ant brezilyèn avèk ayisyèn, brezilyèn gen sa ki rele lakay yo lanmou atachan. Lè mwen di sa, ayisyèn yo genyen l tou, wi. Bèl fanm ayisyèn yo genyen lanmou atachan lakay yo. Men kontrèman, brezilyèn yo diferan de sa. Brezilyèn yo, yo toujou atache avèk mari yo lè yo lakay yo, legliz, nan lari, tout kote yo ye e menm nan travay yo. Yo p ap dakò pou mari yo sòti epi yo menm pou yo ret nan kay. Non, yo p ap pran sa nan men yo. Ayisyèn yo, pou yo menm, gason an te mèt sòti ale kote li vle, li pap gen pwoblèm. Men brezilyèn nan pou li menm sa se anpil pwoblèm li ye, li pap dakò sa nan men gason yo. Dezyèmman, brezilyèn yo, yo pa gen pwoblèm si yo renmen yon gason pou yo rive sou li. Non, yo pa gen pwoblèm sa. Ayisyèn nan, li te mèt gen lanmou an k ap rache kè l, li pap rive sou gason an, paske se pa koutim yo. Mwen konnen yo te gen dwa fè sa, men koz de jan gason an pral trete yo, yo gen krentif pou yo fè sa. Non, brezilyèn yo pa konsa. Brezilyèn yo alèz. Si yo renmen yon moun, pou yo di wi, yo renmen l. Yo renmen nèg la, yo deklare l sa, yo di yo renmen l, men ayisyèn yo pa konsa. Twazyèmman, mwen kapab di pou twazyèmman, brezilyèn pa bezwen nèg a de. Non, yo toujou bezwen nèg la pou kò yo. Yo pa bezwen nèg a de. Depi yo renmen avèk yon moun, se pa l. Li rele l pa l, li pa bezwen nèg a de. Ayisyèn nan, depi l renmen avèk yon moun, li pa gen pwoblèm pou l gen de, twa, kat madanm, kat mennaj. Non, brezilyèn nan p ap pran sa nan men yo. Katriyèmman, brezilyèn, li pa gen pwoblèm si l renmen avèk yon moun jodi a la, demen si Dye ve oubyen aswè a la si l vle al lakay li, l ap ret nan kay avè l, li pa gen pwoblèm sa. Li pa gen pwoblèm pou sa. Non, yo pa gen pwoblèm pou sa. Ayisyèn yo diferan. Ayisyèn nan p ap rann yon gason ayisyen sèvis sa pou yo renmen avèk li jodi a la epi demen si Dye ve pou yo nan kay ansanm avèk li. Non, ayisyèn yo pa konsa, brezilyèn yo kontrèman diferan de ayisyèn yo. Senkyèmman, mwen kapab di, senkyèmman, brezilyèn yo toujou an kolaborasyon avèk mari yo. Yo toujou prèt pou yo kolabore ansanm, mete tèt ansanm, peye bil. Yo toujou prèt tout sa y ap fè pou yo fè l ansanm. Ou p ap jwenn yon Ayisyèn rann yon gason sèvis sa, l ap difisil. Si w ta wè yon Ayisyèn rann yon Ayisyen sèvis sa, konnen li renmen l anpil. Ayisyèn p ap peye bil, li p ap peye okenn bagay, yo lage tout chay la sou gason yo. Non, brezilyèn yo pa konsa. Brezilyèn yo toujou prèt pou yo ede mari yo nan tout sa y ap fè, yo mete tèt ansanm pou yo kolabore nan sa y ap fè yo. Ayisyèn yo pa konsa. Sizyèmman, brezilyèn yo, ou pa fasil jwenn yon brezilyèn pou l genyen plizyè nèg. Non, ou pa fasil jwenn sa nan brezilyèn yo. W ap jwenn wi, men m pa di ou p ap jwenn. Men ayisyèn yo, ou plis fasil pou jwenn yon ayisyèn gen 2, 3, 4, 5, 6, 7 nèg alafwa, men brezilyèn yo pa konsa, yo pa jere nèg alafwa. Yo gen dwa renmen avèk sa, yo santi yo pa kapab ansanm avè l, yo kite l. Men ayisyèn yo pa nan bagay sa, la plupart des haïtiennes, e pa tout non. Brezilyèn yo pa konsa, yo pa jere plizyè nèg alafwa. Setyèmman, mwen kapab di brezilyèn yo p ap chita okipe mari yo. Yo pa kyè de ou. Ayisyèn yo toujou enkyè de vant mari yo, men brezilyèn yo pa tèlman enkyè de sa. Yo p ap chita pou fè manje pou ou chak jou, pou lave pou ou chak jou, pou repase pou ou chak jou. Yo p ap chita rann ou sèvis sa. De menm pou gason yo tou, madanm yo gen dwa pa kapab, yo santi yo pa kapab jodi a, yo leve, yo fè travay nan kay, yo fè manje, yo repase tout sa kay la genyen bezwen, yo fè l nan kay la. Men medam ayisyèn yo, mèt di lè yo renmen a yon gason, mwen kapab di kòmsi. Se tchoul yo, se rete yo rete ansanm avèk yo. Wi, mwen kapab di sa paske mesye ayisyen yo pa fè anyen. Depi yo renmen ansanm avèk yon ayisyèn, yo toujou, tout bagay yo lage l sou kont fi a ki nan kay la. Men brezilyèn yo pa konsa. Yo toujou mete ansanm, si jodi a mari l vle fè manje pou li, li fè l. Demen fi a vle fè l plezi, li fè l pou li. Men medam ayisyèn yo toujou renmen mari yo, toujou pran swen mari yo, fè tout sa yo kapab ki pou rann mari yo plezi, men brezilyèn yo pa konsa. Mwen kapab di an uityèmman, brezilyèn yo pa renmen lè yo kot mari yo pou mari yo ap okipe yon lòt bagay. Mari a pa kyè de li. Non, brezilyèn nan pa renmen sa. Pa egzanp, ou avèk mari w la, li nan telefòn, li nan tele, li ap regle yon lòt bagay, non, brezilyèn nan p ap pran sa nan men yo. Pou ayisyèn nan, ou te mèt te fè sa w vle. Jodi a la w leve, gade bo l, fè tout sa w gen pou fè, pa kyè de li kòmsi pa gen yon moun nan kay la ansanm avèk ou, ou vag, ou bliye si gen yon fanm nan kay la. Non, brezilyèn nan p ap pran nan sèvis sa, li p ap pran sa nan men w. Fò w ba l lanmou l. Fò w ba l tan l. Brezilyèn yo renmen lè mari yo ba yo tan yo, lè mennaj yo ba yo tan yo. Men, ayisyèn yo diferan de sa. Yo pa kyè de tan mari yo ap ba yo. Non, brezilyèn yo pa konsa. Pou fini, dènyeman, mwen kapab di, diferans brezilyèn yo genyen de ayisyèn yo, brezilyèn yo toujou sou fè sèks. Yo toujou prè pou yo ba mari yo plezi. Jodi, demen, aprè demen, aprè aprè demen, chak jou yo toujou prè pou yo fè sa. Plezi sa, yo p ap manke yo li. Yo toujou prè pou yo rann mari yo sèvis sa. E konsa tou, pou mari yo pa al jwenn lòt fi deyò, brezilyèn yo toujou rann yo sèvis sa. Yon ayisyèn p ap rann yon gason sèvis sa. Non. Pou jodi a li kouche ansanm avèk li, li fè sèks, aprè demen, non, ayisyèn nan p ap rann yon mari sèvis sa. Se diferans sa brezilyèn gen ant ayisyèn. Yo toujou sou fè sèks. Yo p ap neglije sa, afè de sèks la, yo p ap manke yo li. Non, yo p ap manke sa. Ok, mes amours, se ti videyo sa mwen te pote pou nou, diferans ant brezilyèn avèk ayisyèn. Mwen swete nou enjoy videyo a e konsa n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!